Oh, Babilòn! Sa fèt? Ah, nèg la, poze. Monchè, ou pa janm pap chat ou menm? Non, ou konnen depi m bezwen deskarige yon bagay, m vin la menm paske li pi rapid, entènèt la pi rapid la, men depi m ap chat bagay sa, m nèk poze m lakay mwen. Ah, ok. Monchè, lakay m ta pral la, kòm m kwaze avè w la menm, dja nou twoke menm. Eh, di m, konnen. Yo, sa m ap ri la nèg? Kè m ap fann la wi blòdè. Di m sa k pase monchè, wè pa t mouri yo. Kòm se blòdè m ye, men m pa ka di w sa. Ou konnen ti dam nan kite m menm. Ti dam ou te avè l la? Wi. M te di w sa monchè. M te di w sa. Paske e lòt ti mennaj ou te genyen an? Poukisa ou te kite l? Ah! Ou wè kounya la menm m vin regrèt baz. M te kite manzè paske m vin wè ke manzè pa t nan sans mwen, ou konprann sa m di w la, epi kote a menm m kite l paske ti dam sa m te twouve l pi bèl, ou wè sa m di w la, bèl dach, ou konprann, bèl zye, bèl cheve, ah m te gentan wè menn fanm sa epi l te nan sans mwen menn, san m te mache pou li anpil. E kounya la menm m te kite lòt ti dam nan m al fè yon ti tèk bò kote l. On ti tèk bò on pou ale sòs bak. Bon, ou konnen bon bagay yo. Pou m fè tout. Di yon bagay, ou pa ka fè tout. Ban m montre w yon egzanp. Ou pa janm pa kanpe sou komik ou menm. E bagay sa m bay a. Ah monchè. Se yon egzanp m ap montre w. Se yon egzanp m ap montre w. An se sa e ansyen mennaj ou te avè l. Ansyen mennaj mwen sanble avè sa a pote a wi. Ok. An panse sa e ti dam nan te wè ki te bèl, gen bèl cheve, tout bagay anfòm, pa vre? Monchè m lwen de sa w ap di m nan la wi baz. Sa e ou menm, pa vre? Wi, wi. Èske w rete? Non, m pa rete. E la, èske w rete? Wi, m rete. Abiye sa e ansyen mennaj ou, sa e ti dam nan te avè l. Men si w wè sa, ti dam sa pa t fèt pou ou. Tande baz. Anpil fwa, sa rive nou anpil nan lanmou. Anpil fwa nou gen yon moun nan vi nou, men nou pa konn enpòtans li. Nou wè yon lòt ki pi, nou wè yon lòt, ay, nou kouri ale. Nou wè yon lòt, nou te anvi genyen l. E ou pa ka gen tout nan lavi sa, ou pa ka gen tout pou kont ou. Ou dwe gen yon sèl. Se sa k fè lè Bondye te kreye lòm, li te kreye, li te fin kreye lòm, li te kreye yon sèl fi pou lòm. Li pa t kreye de fi, li pa t kreye twa fi. Li te kreye yon sèl fi. Anpil fwa nou gen yon moun nan vi nou, nou pa konn enpòtans li. Se lè nou fin pèdi l kounya n ap di, oh, entèl te bon, entèl se te si, entèl te sela. Li pa konsa baz. E ban m di w yon bagay, lanmou, yon moun pa renmen ale de bote eksteryè. Bote eksteryè ap pase baz. Fò w toujou renmen moun nan pou sa w santi pou li. Pa kite pou bèl cheve w al renmen l, pou bèl dèyè, pou bèl vizaj menm. On jou sa yo gen pou fini. Si w renmen moun nan pou bèl vizaj baz, on jou l fè aksidan, epi li vin gen sikatris nan vizaj moun nan, w pral kite l baz. Men si se te kè w ki te bat pou li menm, lè w fini, li te mèt fè yon aksidan, li te mèt manke yon tèt, li manke yon pye, w ap toujou renmen l baz, paske se kè w ki te renmen l. M espere apati de jodi a menn, lè w ap fè yon chwa ankò menn, toujou sonje envite Bondye tou menn. Envite Bondye nan tout chwa w ap fè menn. Tout afè w ap pase byen. Epi pa renmen moun pou bote eksteryè menn. Bote eksteryè lan pa anyen baz. Sa w di m nan la menn, se yon gwo bagay li ye menn. Bon te fè ke menn, m te ta prale bò kote w la menn, ou te ka ban m kèk grenn konsèy. Monchè, kisa w wè m kapab fè menn? Èske w wè m kapab al dèyè lòt ti dam nan ankò menn? Paske m te renmen lòt anpil menn. Ban m di w yon bagay baz. Fè sa kè w mande w la. Fè sa kè w deside a. Ok menn? Pa fè anyen kont kè w. Si kè w pa mande w li, pa fè l. E pyès moun pa ka lite kont kè yo baz. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi baz. Yow, ya menn. Pa gen pwoblèm baz. M espere pwochèn fwa menn, jan m di w la, lè w ap fè yon chwa menn sonje envite Bondye menn nan tout sa w ap fè. Ok baz, tout bagay ap mache byen. Mèsi anpil. Pa janm kwè menn e manzè ki ta fè m sa menn. N ap pale freo. M espere ou menm k ap gade videyo sa, m espere apati de jodi a, lè w ap fè yon chwa, sonje envite Bondye premyeman, epi pa renmen moun pou bote eksteryè, paske bote eksteryè an ap pase, men bote enteryè la ap toujou rete. N ap kwaze pou yon lòt videyo.